M ap tann yon pyèj pou rat yo mezanmi, rat yo bay twòp pwoblèm anndan kay la. Lè m fin tann pyèj pou rat yo, lè m fini, m ap tann yon vèvè pou chen yo paske chen yo twalèt nan lakou a twòp. Mezanmi, men gason gen kè. Mezanmi. Tout tan ak ki m ap pale la? Oh, e ak kiyès m t ap pale kòmsi w pa t janm sou menw? Bagay sal sa yo. Enhen, ou pa wè jan m ap touse. Yo pa gen anyen. Mezanmi. Rad blan, rad, enhen, ou pa wè sa non? Ni rad blan, ni rad vè, rad somon a ke ou pase tout. Ou pa wè sa non? Ou pa wè sa? Ou pa wè sa tou non? Ou pa wè sa tou non? Kòman sa sanble ke li pase banm soutyen m. Yon bon bagay konsa gen bon ti sant mezanmi. Men ki sa mezanmi. Kòman gason an fè? Bon mezanmi kòman gason an fè menm souple. Non tout jounen m pa mete sa chak lè m ap voye soti m gon bagay pou mete mwen menm. Bon chak lè m soti mwen. Mwen menm chak lè se sa ke m lou wè. Hey. Se mwen tout kote mwen wè la se sa mwen. Tout kote se sa. Mezanmi. Mwen pa wè sa. Bagay yo tèlman santi. Non sa li yon bon bagay li ye. Sa pa fèm rantre nan vi prive w tande. Pa fèm rantre nan vi prive w. Yon bon ti soutyen konsa w ap vin di m konsa. W ap vin di. Mete w nan rad pwòp. Bagay sal yo mete w nan rad pwòp. Ak sal la, ou pou wè yo sal pran, mete w nan plas a w tande. Yo ka fè 2 semèn ankò. Mwen.